Deja, m pa bezwen ap fè repetisyon tout tan di non. Èske gon moun ki vin la pou la premyè fwa pandan sware nou? Si gon moun ki vin la pou la premyè fwa, m ta redi non moun. Yon moun ki vin la pou la premyè fwa, leve men m wè. Yon moun ki wè m pou premye fwa, leve men m wè. Ok, tout moun la leve. Bondye beni w. Kòman m rele ankò? Joseph Smith. Pa gen pwoblèm. E m di Bondye mèsi ki fè m la ankò. Men, m toujou di w sa, si w rekonèt mwen, m vin vizite w la tou, malgre Dye oryante m pou m vini, men fò w remèsye sèvitè sa a, Evanjelis Sitwayen. Bondye beni w wi. Fò w remèsye l tou. E gen kèk moun, lè yo wè m ansanm avè l, yo konnen se frè m. De manyè fizik, mwen pa misye nou sanble. Lè w gade w wè misye, wè misye, nou sanble nan bab, nou sanble nan vizaj. Bondye beni w. Sof ke m gon ti wotè ki plis ke misye. Bondye beni w. E se menm nou menm, se frè. E nou pase anpil tan ansanm nan priyè e nan evanjelizasyon, nan konba espirityèl, nan liberasyon de moun anba pouvwa demonyak, nou pase anpil tan ansanm. E premye fwa m te pale avèk nou, si nou ta kab sonje, m te ansenye sou madi swa, madi maten, èske nou te sonje kisa m te ansenye? M te ansenye sou la puissance de la mort et de la résurrection de Christ. Amèn! M te ansenye sou la puissance de la mort et de la résurrection de Jésus-Christ. E sa m te di? M te pale sou les 5 aspects de l'évangile. Aspect de la crucifixion de Jésus-Christ, de l'ensevelissement de Jésus-Christ, de la résurrection de Jésus-Christ, de l'apparition de Jésus-Christ, de la glorification de Jésus-Christ. Amen. Mèsi, sèvant. Nou te pale de tout bagay sa yo a. Èske gen moun ki te make l? Gen moun ki te make l? M pa t fè konferans, men gen kèk bagay fò te make yo. Nan sware, èske n sonje sa m te pale nan sware? M te li nan liv Joël chapit 2, le vèsè 28 a 29. M te kòmanse nan vèsè 27. E mwen te pale sou revèy espirityèl. E m te fè yon apwòch sou lè twa tan. M te pale de twa epòk ki se epòk di Pè, epòk di Fis, e epòk di Sentespri. Amèn. E yè swa ki te mèkredi swa, mwen te pale sou les clés de la domination spirituelle et les portes spirituelles. Amèn. M te di, il y a des clés et il y a des portes spirituelles. M te pale sou sa. Aswè a, m ta pral pale sou yon lòt bagay, men tan ta sanble Bondye revire bagay la, fò m oblije kòmanse ak konferans la kanmenm. M ta pral pale avèk ou sou le manteau et de la domination. E m ta pral pale w de Eli e Jozye, epi m ta pral pale avè w de Elize tou. Men aswè a, m ap kite sa pou yon lòt lè. Si Bondye pa fè m toutan di la, paske m te di w sa, m gon lè m te vini e m gon lè pou m ale. E m pa vle ale pou sa m ta vle di w m pa di w. Bondye beni w. Aswè a nou pral pale sou la fondation de l'église. Sou la fondation de l'église, nou pral defini legliz la de manyè biblik, e nou pral wè kiyès ki legliz la, e nou pral wè ki regleman ke nou twouve a lenteryè de legliz. Men sa, se nè pa legliz sa, sa se yon tanp. Se le sanctuaire d'abord. Legliz se pa kay la. Nou gon bagay nou, fason nou pale, nou mal pale, nou pral vin legliz, nou pral vin nan sanctuaire, nou pral vin nan tanp la, men se mwen ki tanp la. Se mwen ki legliz la. Amen. Se mwen ki legliz la. E se youn nan bagay ki te fè lè te gen kowona, yo di legliz fèmen. Legliz pa t janm fèmen. Èske legliz te fèmen, Pastè Esperance? Hein? Nan langaj vilgè a, nou ka di wi. Nan langaj vilgè a. Ok. Men nòmalman legliz pa t janm fèmen. Ok. Legliz pa t janm fèmen vre, jan w di a. Paske legliz la se nou k legliz la. Tanp yo te fèmen. Pa vre? Tanp yo te fèmen. Make sa pou mwen, la fondation de l'église. Se sa m pral ansenye w sou li, se la m ap fè konferans la avèk ou. Gen anpil moun ki poko konn kisa k legliz la. Yo pral esplike w de manyè biblik kisa k legliz la. E se sa nou pral ansenye w jodi a. Se la n ap kòmanse konferans la. Konferans lan prepare kanmenm, m ap kòmanse degaje m la pou m lage kèk grenn pawòl. Malgre m wè pa gen anpil moun aswè a, men m ta swete ke demen si Dye vle gen plis moun ki vini nan sèvis nou yo. Bondye beni w. E la fondation de l'église, c'est quoi l'église, kisa legliz ye, e kiyès legliz la pou li, e ki moun ki fonde legliz la. E nou pral wè tou avèk ou, make sa pou mwen, ki moun ki gen otorite sou legliz la, e nou pral wè avè m tou, kisa ke nou twouve andan legliz la, kòm se langaj vilgè sa nou konn itilize, kisa nou twouve andan legliz la, e kisa yo dwe fè andan legliz la, kòman administrasyon legliz la dwe fèt, epi kòman tout bagay dwe ye andan legliz la. E sa ke nou pral di aswè a, selon sa Bondye va pwomèt nou. E menm lè w ta wè nou ta manyen mikwo a, nou kòmanse ap pale, nou wè nou moute wo, nou pale wo, e pa konprann, se preche m ap preche, toujou make e kesyon yo. M ka preche, m ka, e pa m ka preche non, m ka panse, m ka montre ou. Men, pa bliye, ou ka poze kesyon, fè w plezi, di sa w vle. An nou kòmanse avèk mwen nan Matye chapit 16, le vèsè 16. Matye chapit 16, le vèsè 16. N ap kòmanse la avèk mwen aswè a. Pa bliye, se la fondasyon de legliz. Kisa ki legliz la? Kisa nou twouve legliz la? E kòman legliz la dwe administre? E sa nou pral pale w de li aswè a. E gen anpil bagay ou pral konnen la, sa w te deja konnen y ap ogmante, e sa w pa t konnen tou y ap reogmante, w ap jwenn yo tou. Gen bagay m konnen w te ka konnen yo deja, men gen bagay w ap pral reogmante toujou de sa ke w pa t konnen. E Matye 16 vèsè 16, si gen moun k ap li, yo kapab li pou mwen. Paske m pral nan anpil vèsè, paske kounye a la se anndan fòmasyon m ye, e nenpòt moun ki pral poze yon kesyon, m ap pral reponn li pa vèsè biblik. E sa vle di n ap bezwen gen sa yo rele kesyon Bib nan men nou. Chak moun la dwe gen yon Bib nan men l. Matye 16, vèsè 16. Simon Pyè reponn. Simon Pyè reponn, Ou se Kris la, Pitit Bondye vivan an. Kontinye. Lè sa a, Jezi di li. Lè sa a, Jezi di li. Wè ou menm, Simon. Wè ou menm, Simon. Pitit Jan. Pitit Jan. Ou se yon nonm Bondye beni. Ou se yon nonm Bondye beni. Paske se pa moun ki fè ou konn verite sa a. Se pa moun ki fè ou konn verite sa a. Men se Papa m ki nan syèl la ki fè sa. Men se Papa m ki nan syèl la ki fè sa. Mwen menm, men sa m ap di ou. Men sa m ap di ou. Ou se yon wòch, Pyè. Ou se yon wòch, Pyè. Se sou wòch sa a m ap bati legliz mwen. Se sou wòch sa a m ap bati legliz mwen. Kiyès k ap pale la legliz? Kiyès k ap pale legliz? Donk Jezi di li bati legliz li a sou yon wòch Pyè. Sou Pyè, sou lapawòl ke Pyè te di. Pou kiyès legliz la ye Jezi? E pou kiyès legliz la ye? Pou kiyès legliz la ye? Ok, kiyès ki bati legliz la? Kiyès ki gen otorite sou legliz la? Ok, pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Nou leve premye vèsè a pou ou, ou li vèsè a. Ou wè l. Gon grenn bagay ka fè anpil aktyalite nan tan. Mwen pa di, mwen pa pale de manyè nasyonal, men m pale de manyè nasyonal e entènasyonal, mondyal. E legliz, akoz ke gen moun ki pa fin konprann mesaj Jezikri a, fè ke legliz pèdi pwisans, otorite l ta dwe genyen pou l domine. Kisa m vle di pa la? E nan jan ke gen kèk moun ki pran legliz, ki pran e asanble Jezikri a, li pa konsa. E yo pran bagay la mal, e legliz la vin gon jan l bati, li mal bati. Bondye beni w. E gen moun si w ta menm pale yo de pwofèt, de apot, yo pa konn sa ki rele bagay konsa. Yo sèlman konnen sa yo rele pastè. Bondye beni w. Yo sèlman konnen se yon mo k ap fè la l'une d'actualité, pastè. E teyoloji yo bay sèlman pastè, e yo pa bay lòt 5, lòt 4 don yo, yo touye lòt 4 don yo, bay yon sèl don ki se pastè. E sa fè m ap pale avè w de legliz. E gen anpil bagay nou pral pale de li la de manyè biblik, paske nou nan konferans. W ap gen kesyon fè w plezi w ap ka poze. Ok, Bondye beni legliz la. E si m pa gentan reponn li la pandan w poze m li a, avan m ale m ap reponn li. E si m pa ka reponn li mwen menm, m ap rele andan kòtèj la, yon moun ap reponn li pou mwen. Bondye beni legliz la. E fò m di w sa tou, mwen gen moun ki anwo tèt mwen tou. Malgre w wè m tou piti, gen anpil moun ki sou tèt mwen. Bondye beni w wi. Pastè, ou pa gen moun ki sou tèt ou? Apa Jezi, ou pa gen moun sou tèt ou? Ou gen moun sou tèt ou. Mwen m gen moun ki sou tèt mwen tou. Menm lè w wè m deplase la, m gen lòt moun ki sou tèt mwen. E tou, m pa vin pou, m pa pwoklame tèt mwen kòm apot non, gen moun ki met men sou tèt mwen ki priye pou mwen, òdone m nòmalman kòm apot. E m panse, fò m pa di sa sèvitè, m gen, e m gen papye tou ki legal, nasyonal e entènasyonal, ki nan 3 lang, anglè, fransè, espanyòl. Donk sa vle di, m gen moun ki sou tèt mwen tou. Gen bagay m ka poze, ou ka poze m yon kesyon la, m pa jwenn li la, m ap rele yon lòt moun pou ede m reponn kesyon an. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Ann di glwa a Jezi. Mè frè byeneme, mikwo a manke nòmal. Si w te ban m yon ti lo, yon ti kal volim li t ap bon paske m pa renmen mikwo a twò pre bouch mwen, li t ap vrèman bon mwen silvouplè. Eseye jere sa pou mwen. Bay yon ti kal volim avèk yon ti kal lo. Yon ti kal volim epi yon ti kal lo. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Alelouya. Mèsi sèvitè. M panse nou ale. Legliz se kote lòske moun rive ou ka jwenn lavi Bondye. E nenpòt moun ki deplase ou an rantre nan yon sanktyè ou pa santi la prezans de Dye, se pou poze kesyon. Paske legliz se kote nenpòt moun ou tap soufri depi ou rive la ou dwe jwenn rezil. Si dyab ap kouri dèyè w ou rantre anndan yon asanble se pou jwenn rezil. Ou pa ka rantre nan yon ministè, nan yon tanp, nan yon sanktyè, epi pou toujou gen pwoblèm. E ou pral wè nenpòt moun ki la ap mache lakay bòkò anpil. Depi yo wè yo pa ka fè anyen pou yo tou rantre nan legliz. Paske yo konnen ou ka jwenn yon rezilta. Donk ann ale avèk mwen. Nan Efezyen chapit 2 vèsè 20, epi Efezyen chapit 2 vèsè 20, Jan 21 vèsè 15, 1 Korentyen 12 vèsè 27 a 28. M ap ban nou vèsè yo, e gen nan yo m p ap li tout, m ap li kèk nan yo. Efezyen 2 vèsè 20. Premye kesyon m pral reponn ak legliz la, se kòman yon legliz ka bati? Kòman yon legliz ka konstwi? Kòman yon ministè ka kòmanse? E m di Bondye mèsi paske ministè nou an byen kòmanse. Kisa k fè l byen kòmanse? Li kòmanse pa yon apot. Apot la se li k kòmanse vizyon an, e aprè l fin kòmanse vizyon an, li remèt li pa yon pastè. Bondye beni legliz la. Ann di mèsi Senyè. Di alelouya. Di glwa a Jezi. E Efezyen chapit 2 vèsè 20. Ann ale avèk mwen la pou nou wè yon bagay. Ann reponn pou mwen, kiyès ki gen otorite sou legliz la? Kiyès ki gen e pou fonksyone sou legliz la? Efezyen 2 vèsè 20. Ki moun Jezikri bay don dwa sou legliz la? N a pral wè yo. Efezyen 2 vèsè 20. Nou menm moun lòt nasyon yo. E menm nan lòt moun la. Moun nan li fò. Save ete edifye sou le fondman dè apot e dè pwofèt, Jezi. Ok, fò ti kanpe. Vous avez été édifiés. Ou te edifye sou fondman apot e pwofèt. Gen de moun ki met tèt yo ansanm, ki kòmanse yon ministè pou konstwi yon ministè. Yo rele l apot, yo rele l pwofèt. Se premye moun sa yo ki gen premye don, ki gen premye otorite pou kòmanse yon ministè. Bondye beni legliz la. Gras Bondye avè w legliz. Ann di alelouya. Donk ou te konnen se premyèman se pastè ki te kòmanse legliz, m di w non. Aswè a m vin di w, selon lòd divin, moun ki gen otorite pou kòmanse yon ministè, yo rele l apot e pwo. Èske se mwen ki di l, evanjelis Dwayen? Kiyès ki di l la? Labib ki di l atravè Jezikri. An nou li l ankò, reli l ankò, li l an kreyòl. Paske gen moun la ki pa pale franse. Mwen, m pale franse, m gen ti nivo nan franse, men gen moun ki pa pale franse. An nou li l an kreyòl pou tout moun tande kreyòl. Ann avanse. Fondasyon apot yo ak pwofèt yo. Fondasyon apot yo ak pwofèt yo. Te poze a. Te poze a. Men se Jezikri menm ki gwo. Pi gwo wòch la, ou pa t kòmanse vèsè a nan vèsè 20 an non. Nou te edifye nan fondman apot e pwofèt, ou pa di sa. Wi, nou menm moun lòt nasyon yo. Nou menm moun lòt nasyon yo. Nou se kay Bondye a. Nou se kay Bondye ap bati a. Sou fondasyon apot ak pwofèt yo. Sou fondasyon apot ak pwofèt. Gen de moun ki kòmanse ministè yo rele l apot e pwofèt. Avanse. Se Jezikri menm ki gwo wòch ki kenbe. Se Jezikri menm ki gwo wòch ki kenbe kay la. Pou l ka kanpe byen. Bondye beni legliz la. Ok. Yo pa di nou se pastè ki premye moun nan legliz. Nou pa konn tande sa? Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Ou pa konn tande yo di se pastè ki premye moun, pa gen afè apot ankò. Gon bagay yo di pa gen apot, pa gen evanjelis, pa gen pwofèt. Gon sèl bagay pastè. Paske pastè ki genyen, se sa ki genyen. Ann gade. Ann gade sa Bib la di. 1 Korentyen 12, vèsè 27 a 28. 1 Korentyen 12, vèsè 27 a 28. N al wè sa l di la. Se sa fè m di w, e pa preche m ap preche, se ansenye m ap ansenye, m ap fè ekspoze sa m ap fè yo, apre sa, apre w a poze kesyon. Men, la se nan ekspoze m ap ye la. W ap tande 1 Korentyen 12, vèsè 27 a 28. Nou tout, nou se kò Kris la. Nou tout, nou se kò Kris la. Nou chak se yon manm nan kò sa a. Nou chak se yon manm nan kò Kris la. Se konsa. Se konsa. Nou wè nan legliz la, Bondye mete apot yo an premye. Nou wè nan legliz la, Bondye mete kisa an premye legliz? Fè yon ti kanpe pou li, sèvitè. Menm lè w chita, ou ka fè yon ti kanpe. Jèn gason, ou gen tout enèji w nan ou. Li byen fò pou moun yo tande. Li byen fò pou moun yo tande. Nou tout nou se kò Kris la. Nou tout nou se kò Kris la. Nou chak se yon manm nan kò sa a. Nou chak se yon manm nan kò Kris la. Se konsa. Se konsa. Nou wè nan legliz la, Bondye mete apot yo an premye. Nou wè Bondye mete apot yo an premye legliz la. Avanse. Pwofèt yo an dezyèm. Dezyèm moun ki anndan legliz yo rele pwofèt. Ann avanse. Direktè yo an twazyèm. Direktè yo an twazyèm. Kisa k direktè yo? Pastè, ou konprann sa k direktè yo, pas? Direktè, kisa li ye, pastè? Direktè yo se lidè, se moun ki gen kapasite pou dirije, se pastè a wi. Se pastè a li ye wi, sèvitè. Lè yo di direktè, se pastè a li ye wi. Se li k ap dirije. Yon direktè la pou l kontwole klas lekòl li, pou kontwole tout sa k ap fèt. A e direktè a e pastè. Men pastè a, men li, men direktè a. Men chita lòt bò a. Bondye beni legliz la. Ann avanse. Kisa l di pi ba, sèvitè? Apre sa, nou jwenn moun k ap fè mirak. Apre sa, nou jwenn moun k ap fè mirak. Moun ki gen don pou geri moun malad. Moun ki gen don pou geri moun malad, sa e moun ki gen don. Avanse. Moun k ap ede lòt. Moun k ap ede lòt. Avanse. Moun k ap dirije. Moun k ap dirije. Moun ki gen don pou pale divès lang. Moun ki gen don pou pale divès lang. Men, tout moun pa apot. Tout moun pa ka apot. Tout moun pa pwofèt. Tout moun pa ka pwofèt. Tout moun pa direktè. Tout moun pa ka pastè, mesye. Ou pa ka rantre nan legliz la, tout nèg kanpe, oh, m se pastè. Ou pa ka pwoklame tèt ou se pastè. Tout moun pa pastè, tout moun pa pwofèt, tout moun pa apot, tout moun pa evanjelis. Bondye beni legliz la. Èske se mwen ki di sa la? Kisa k ap pale la la? Labib k ap pale. Ann ale, ann ale pi ba, sèvitè. E pa tout moun ki gen don pou fè mirak. Gen moun k ap fè kòve pou ap bat fòse fè mirak. Mirak la se yon don li ye. Mirak la, wè moun nan poze men sou avè w, ou priye pou ou geri, se yon don mirak ki gen menm. Bondye beni w. Ou pa bezwen al fòse pou genyen l. Paske chak moun gen don pa l. Gen moun se don adorasyon li gen, li ka adore. Li ka adore byen, li ka priye byen, li ka fè kòm te ka di sa. Menm jan mesye dam sa yo a, yo ap akeyi moun, manm dakèy, se yon bon don li ye. Moun nan ka gen don pou l akeyi moun. Moun ka akeyi moun nan se yon moun ki saj, li pa boude fasil, lè l pale avè w avèk sajès. Frè m, ou ka deplase la, ou ka deplase la chita la pou mwen. Epi l pa moute sou w avèk anpil awogans, avèk anpil sajès. Sa vle di chak moun gen don pa yo. W ap sezi wè e pa tout moun ki ka kanpe nan manm dakèy. Sèvitè, e tout moun ki ka kanpe nan manm dakèy? Bondye beni w. Bon mwen, bon mwen m santi m pa kapab. M pa bezwen pè di sa. Bondye beni w. Ann avanse sèvitè, pli ba, nan ki vèsè ou rive la? Nan vèsè 30, ou mèt kanpe la. Donk, e Jan chapit 21 vèsè 15. Ann gade ankò. Yon lòt moun pran Bib ou. Pran Bib ou, n ap li Bib, pran Bib ou. Sa vle di nou pale ke se don yo n ap kòmanse gade nan legliz la. Apre n fin gade don yo, nou pral wè kèk lòt bagay ankò sou sa k fèt anndan legliz la, sou regleman yo, sou koutim yo, sou sa yo fè yo. Ann avanse. Jan chapit 21 vèsè 15. Lè yo fin manje, Jezi di Simon Pyè konsa, èske nou sonje kisa Pyè te ye? Kisa Pyè te ye legliz? Kisa Pyè te ye? Yon apot. Pyè se te yon apot. Egzakteman. Vrèman wi konsa. Avanse sèlman. Simon, pitit Jan, èske ou renmen m plis pase moun sa yo renmen m? Simon Pyè reponn, Wi, Senyè, ou konnen mwen renmen w. Kisa Jezi di l? Pran swen ti mouton m yo. Jezikri remèt mouton yo pou Pyè pran swen yo. E apre sa, fò ti kanpe la, sèvant, ou pa bezwen kontinye non, mèt kanpe la. E apre sa, sonje sa trè byen, nan Ak chapit 2, premye moun apre Jezikri monte nan syèl ki pral preche mesaj, se Pyè. E 3000 am pral vini a la repantans a la segonn, paske Jezikri te remèt legliz la bay Pyè. Premye òm ki resevwa kle pou domine sou legliz la yo rele l Pyè. Bondye beni legliz la. Paske se li ki te gen revelasyon de Jezi. Li te konn Jezi se pitit Bon. E li di sou pawòl sa, m ap bati kisa le? M tande legliz pastè entèl. Legliz apot entèl. Bon mwen menm kote m pase m gen legliz. M konstwi pa di legliz, legliz mwen si. Legliz Jezi? Pou ki moun legliz la ye? Kiyès ki te mouri pou legliz la? Kiyès ki yo te klouwe pou Jezi legliz la? Kiyès k ap vin chaje legliz la? Anben se pou Jezi legliz la ye, m pa gen legliz. Gen moun ki konn ap batay, travay, yo di y ap travay pou Pastè Esperans. Non! Pastè Esperans pa gen legliz. Pastè Esperans la pou l voye zye sou ou kòm yon bèje. Pou pa kite dè lyon devoran vin dechire w. Bondye beni legliz la. Gras Bondye avè w. Se don pastè a sa lap gade pou l mennen w kote pou l mennen w lan. Men pastè pa gen legliz, legliz la se pou Jezi li ye. Se sa mesye yo pa konprann ki fè gen moun ki pa bay moun preche legliz yo. Paske legliz la e pou yo li ye. Yo pa dakò evanjelis preche, depi evanjelis ap preche laverite, yo rayi l, yo pa bay preche ankò. Yon sèl fwa ou preche, apre sa yo ba w vag. Si w wè yo pa rele w ankò konnen w te bay yon mesaj ki frape moun. Bondye beni legliz la. Depi w frape moun, moun nan te tande mesaj la li frape l, li pap m byen kontan m di Bondye mèsi. Oh Jezi, pastè Esperance renmen mesaj. Li renmen mesaj la, ap tande mesaj, mesaj la okontrè lap fè wout li. Sa vle di je moun konn rankontre. M ap preche levanjil, lè m preche levanjil, sèvitè. Je moun yo kale, je moun yo wouj wi, sèvitè. Lidè yo ye wi, yo poko konvèti. Depi yon lidè ap fache pou mesaj li poko konvèti. Leve yon ti glwa a Jezi. Di alelouya. Paske Bib ki nan men w lan se li ki nan men m tou. Nou pa preche yon levanjil ki diferan. Si m preche nan Bib la kòman w fè fache? A men gon bagay ki pa bon. Kòm m te di lòt jou levanjil la se yon miwa li ye. Lè m preche l m wè tèt mwen, m wè tèt m wè tèt pa moun. Avan m wè moun m wè pa m anvan. Lè w di e ou menm, dwèt sa di e ou. Ebyen e pa sèl moun nan, se ou tou. Bondye beni legliz la. Ann di alelouya. Donk ann avanse pli ba. Mwen pale mwen di legliz la gen premye moun ki gen don sou legliz la yo rele l a. A dezyèm moun nan yo rele l pwo. Se moun sa yo ki resevwa don pou yo edifye legliz an premye lye. E menm lè apot la fonde 10.000 legliz, fò l gen tan pou l pase nan legliz yo menm se yon fwa pa ane. Li pa ka lage pastè a non. Apot ki responsab legliz la, li pa ka lage pastè a non. Lòt jou, nan mwa me, m pa t Ayiti. Pandan m Repiblik Dominikèn, m fè yon vizyon. Pandan m fè yon vizyon sou legliz kote m ap dirije sèvitè, m wè se yon espri de sediktè ki vini pou sedwi pèp la pandan m nan revelasyon. Epi m tou deplase. Moun yo kanpe m pou yo fè m rete. M di non, m p ap rete. Men lè m nan misyon, e vre m ap preche levanjil la, men m gen yon ministè ki anba dominasyon m. M deplase, m pran, m peye, m ale, m deplase, m al Ayiti. E lè sa a, m te m al Ayiti, m pa rete. Lè m rive vre sèvitè, gen anpil nan timoun yo ki kòmanse ap rantre tèt.